Wi. Mwen la wi. Wobo yo mete pou manbo a, pou l ka vin moute live, pou l ka gen moun. Yo te di konsa, gen yon dam ki te di sou ling nan konsa, oh se a manbo sa k ka goumen a manbo Similòm. Sa fi sa ka goumen avè m la? Gade langaj fi a pou wè si l ka goumen avè m. E sa k fè yo pran l, yo pran fi a tankou yo panse yo pral vin, m pral vin joure avè l. Vin joure avè ki moun? Vin joure a ki moun? Bon se pou mwen menm fi sa mèt te moute desann, li mèt te leve bounda l nan nèt nan la. Kote l kanpe a se pou moun sa m te konn ap joure avè l, m pap janm ouvri bouch pale avè l ankò. Non. Non monchè, jamè. Y al pran robo, y al mete pou fi a pou l ka vin live anfas mwen. Nou pa t mete l vre? An se manbo Similòm. Manbo Similòm ou wè la a, se pa ti manbo ki la non. Pèsiste vin pèsekite m pou nou wè. Non yo pa ka desann mwen cheri. A ka fè m on merd. Yeah. Mwen menm cheri m gen moun dèyè m cheri. M gen moun pa m dèyè m. Bon se kounya m gen moun dèyè m. M pa t janm gen moun dèyè m. Se yon seri de moun k ap rele m. K ap rele m la, k ap di manman lavi, manman lavi, manbo Similòm. Bon menm si nou ta ban m 3 milyon dola nou mande m kanpe kote nou menm pou yon minit m ap di nou non. I'm serious. Menm si nou ta mande m pou m kanpe kote nou pou 30 sekenn, pou 1 milyon dola, m ap kite l ale nan moman la. Paske mwen di nou sa, m pa gen anyen m di nan nèt lan ki manti. E tout bagay ap deyò yon jou kanmenm. Nou mèt te ban m 1 milyon dola pou yon minit. Non, non se non lakay pa m. Mwen pa vle sèvi avè nou ankò. Paske nou pa respekte moun. Nou pa respekte yon moun espirityèl ki kanpe pou nou. M pa gen anyen pou m fè avè nou ankò, m di nou sa. Sa se desizyon pa m, jou a rive. E sa ke mètrès Dantò pitit mwen te dòmi, li wè madam nan, li di, Manbo Similàn m pa avèk ou ankò non, l ale. Li fè rèv la konsa. Mwen k ale. Li wè e mwen k ale. Bwa Moral fè rèv, li wè m sou twòn mwen, dam nan parèt devan m, li pa wè l sou twòn li. M ale. Nou pa konprann lanati toujou. Bay tèt nou pwoblèm. Antoulèka, m ap rete tann nou pou nou kraze m. Men m pa gen oken manbo m pral joure nan nèt la avè l. Non. M pa gen oken manbo m pral joure nan nèt la avè l. Alo? Hein? Non, telefòn nan nan zòrèy mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Wa rele m aprè. Dakò kòkòt. M pa gen manbo m ap vin joure avèk yo la. Kisa m te konn defann? Yo te konn peye m, m ap vin joure a moun nan. Manbo a pral pran plas lajan m yo te konn ban mwen an. Manbo a se pou l vini pou l gade sa k genyen. Apa yo t al gade sa gwo siwo te genyen lè yo rive. Lè yo rive yo tonbe sou dlo. Paske yo tande gwo siwo ap rele manbo Similòm tonnè kraze m. Ki moun ki pral vin joure a manbo pou nou la? Menm moun ki te konn ap denigre nou yo pou m vin joure pou nou? I'm so sorry about that. Chache yon lòt moun pou fè sa pou nou, pa Denise Duquesnes. Nou mèt te mete prezidan anlè la e pa biznis mwen. Nou mèt te mete Trump te moute prezidan. Trump te di l ap pran paj la nan men m, nou di men Trump ap ban mwen l back. Kenbe Trump nou pou kont nou. Nou pa konprann sa. Misyon m fini. Misyon m se pou kont mwen kounye a. Kanpe pou kont mwen dan rèd. Pwomote tèt mwen bay moun k ap ban m love yo love back. Epi that's it. M pa gen tan pou nou. Fè respè nou avèk mwen. Yon jou kon jodi an. Yon jou kon jodi an. Na konn enpòtans vye djòl sirèt manbo sa. Na konn sa l te vo pou nou nan lavi nou. Na konn valè fanm sa. Dayè m tèlman pa t vle nan kont avè nou, m fè tout mwayen posib pou m kenbe relasyon pandan m wè yon dam fistre pou yon kay m achte. Mwen wè l. Tèlman m wè nou manke mouri pou kay la, m di ban m chache yonn ba nou. Paske m pa t vle pou nou te twò fistre nan lavi nou. Kòm yon manbo ki gen zye ki wè lè moun fistre. Mwen smat anpil. Jounen jodi an la, m fè tout sa m te fè pou nou. M ba nou bèl kay pou nou dòmi. Mwen k chache l pou nou. Mwen k kanpe avè nou pou jiskaske tout bagay fèt. San manti. So konsyans mwen klè devan nou. Konsyans mwen klè devan nou. M pa gen anyen pou m fè avè nou ankò. Nou mèt te bat kò nou isi, bat kò nou lòt bò, manbo Similòm ale. Mwen ale nèt. M pap vire gad dèyè ankò. Si pou m ba nou respè, se nou k pou bay tèt nou respè anvan sèlman. Paske nou gon pakèt ekip moun dèyè nou ki frekan, ki sou moun, e sa kè mwen wè moun yo nève, yo eksite moun yo fè nou bagay yo pa ta dwe nou fè nou. Paske nou konnen lè nou bezwen lajan oubyen lè nou bezwen pou yo voye kado ba nou, pou nou mande pou yo voye kado, men nou pa konn kòman pou nou frennen yo pou yo fè respè yo tou. Kòm mwen menm m pa gen gwoup dèyè m, se mwen pou kont mwen ki la, se mwen pou kont mwen ki chita la, so vini pou n wè si nou ka manyen manbo Similòm. E m ap di nou sa sou twòn mwen jodi a, avèk baton Similòm ganga. Apa de jodi a, m pa gen anyen pou m di avèk nou pou m fè silans pou sa m ap fè a rive pi vit. Paske lè m pale, mwen gen paspouki pou moun. Lè m pa pale, se lè sa pou koupe m. Jan w wè m nan la. Yon pakèt sanwont. Yon pakèt vye sanwont k ap mache nan gwoup ki pa respekte tèt yo. Pa respekte tèt yo. Fè respè nou. Jwi sa n ap jwi an. Enjoy tèt nou. Men pi devan, n ap konn valè manbo Similò. M pa di m bon pase tout moun sou latè. Men, moun tankou manbo Similò, li pa fasil a twouve nan tan sa. Tout moun wè k ap voye kaka, k ap pale kaka, yo tout pale tenten. Tout fè kaka. Tout se pakèt moun postray yo ye, pi fò ladan yo. Ou wè k ap pale kaka, yo postre pase ki. Paske yo tèlman postre, yo tèlman postre, yo pa chache yon jan pou yo ede tèt yo, y ap fè foulay. Mwen m gen zye pase nou. Sa, de dèyè tèt mwen. Pase nou. Tande? Fè respè nou. So, m ap salye tout 2000 moun ki avèk mwen yo. Share the live pou mwen timoun manman lavi yo. Ou menm ki bezwen manbo a 786 319 29 19. Menm lè m te zanmi atis lan m pa ta prale jou maryaj li an. Jou fèt pitit mwen an m al nan maryaj moun. 29 an pitit mwen an genyen, 29 an Dipèfik genyen tou wi. Sa m pral chache? Ou t ap ri m. Menm laj wi l gen ak ti gason an jodi a. Bon menm lè m te nan kan yo m pa ta prale nan maryaj lan pou dat la. E ki dire m pa nan yo menm? Alo? Wi. Si m ka wè moun sa yo soti pou yo vin fè m pèdi paj mwen apre tout moute desann m fè. Yon pyè loraj ap tonbe sou yonn nan nou wi si nou pa kite m anrepo. M ap chita nan lakou lakay nou tann nou yon eklè file yonn tonbe sou yonn nan nou. Believe me. Oubyen dife ap pran sou yonn nan nou. Paske gen bagay yon moun fè pou ou fòk ou respekte sa. Moun yo chyen, yo sanwont, yo engra. M pa deal avèk moun sa yo. Moun sa yo mèt ka banm lò e dyaman menm bonjou m pa bezwen nan men yo non. Oh. Moun sa yo kanpe an kwa la, si m pa gen fanm sou mwen la yo pran paj mwen nan menm wi. Ki fi Boston sa a? Fi ki fi.